Bonswa, mwen se Emmanuel Monpoint, yon medsen Optima Salud. Jodi a m pote yon bòn nouvèl pou nou. Ki nouvèl li ye? Se Optima Salud pran desizyon pou li ofri a kominote ayisyèn nan nan peyi Chili yon seri de konsiltasyon online, telekonsiltasyon, gratis. N ap fè sa depi soti jou ki demen ki se 16 me a pou rive jiska 31 me. Ou kapab pran randevou pou Optima Salud sou sit entènèt Optima Salud la ki se optimasalud.cl oubyen ou kapab rele nan nimewo ki parèt anba a sou WhatsApp oubyen ou kapab rele dirèkteman pou pran randevou pa w la avèk medsen w anndan Optima Salud. Men tou, si w ap viv andeyò, ou p ap viv nan rejyon metwopolitèn nan, e menm lè w ap viv nan rejyon metwopolitèn nan, pou yon rezon kèlkonk ou pa ka vini prezansyèlman, ou kapab pran randevou a medsen w pou yon konsiltasyon online, yon telekonsiltasyon sou sit Optima Salud la ki se optimasalud.cl. Mezanmi, pa bliye, Optima Salud, sante nou, sante w, priyorite nou. Babay!